Komisè, kòm nou vle di jistis, jistis nou vle vin a manda. Moun pa vin a kay moun konsa. E viv ansanm ou ye tou. Si w ka vin kache pou konsa viv ansanm ou ye tou. Pa gen ki te viv ansanm. Paske si nou ka ka majistra konsa jan nou leve a se yon manda. E ou di ou gen lalwa lajistis manti. E nou pap ka fè anyen a cheve nou mesye. Je pèp la sou li nou pap ka fè anyen avè l. Komisè a yon komisè phtk li ye. Se phtk, se phtk k ap kontinye. Kominote asasinen, pap gen pap gen Bann volè, bann volè, volè lache zam bal. Komisè phtk, komisè phtk, komisè phtk sa, ou pap ka fè anyen a cheve. Kòb sa yo ba ou a, kòm ou te tiye Jovenel. Youri pa Jovenel. Youri pa Jovenel. Pa ka tiye Jovenel. Youri pa Jovenel. Ou te tiye lòt. E mèt chat la, e mèt chat la te manje chat la. Youri pa Jovenel. Youri pa Jovenel. Youri pa Jovenel. Li menm ki rasanble nou, fòk nou tou rasanble nou, fòk nou tout ansanm fè youn, se yon Desalin te pase. Poukisa jodi a la nou akize komisè a? Èske selon ou menm se yon travay ki gen pou wè avèk lajistis oubyen se avèk politik li fè nan kad dosye Youri a? Bon, alò mwen menm m p ap ka reyaji sou sa non. Alò m p ap ka reyaji non, men tou senpleman nou konnen pèsekisyon politik. Ok, nou konnen pèsekisyon politik, pa nou sa Sekirite jeneralize. Ok, alò nou menm òganizasyon de baz yo, nou konnen majistra li menm ki efò l ap fè pou komin nan la. Malgre wè jan bagay yo nan komin nan, majistra se youn nan moun ki mete pye l atè. Ok, pou nou menm, pou ti gwoup moun ki anwo yo pa kouri. Alò li enpòtan nou menm jounen jodi a la pou nou vin pou nou vin pale nan laprès pou nou di komisè sa fèmen zye sou majistra Youri Chevry. Paske se youn nan nèg kò majistra k ap fè presyon latè a. Malgre jan yo ba yo. Mizangad tou, aprè pwovokasyon gen dwa se agresyon. Aprè pwovokasyon gen dwa se agresyon. Men malerezman, sèl pwoblèm ki genyen, se ke lajenès pa konsyant. Yo rele sa konfli dotorite. Si te gen jenès eveye pa rapò a tout enpinite k ap fèt sou moun, si premye sitwayen yon komin gen dwa sibi yon tèl sòt dagresyon, paske si gen agresyon pral gen sa yo rele pèsekisyon tou, lè sa si premye sitwayen komin nan fasilman konsa ka sibi pèsekisyon sa, bon, yon senp sitwayen, c'est le pire, paske gen lontan. Sistèm jidisyè, sitou pakè, ann Ayiti ap fè mòd egzaksyon sa yo. Se yo menm ki pèmèt ke gen sa yo rele kidnaping, mas kritik ki devlope a. Chak komisè gouvènman k monte, li toujou gen sa yo rele yon seri de komi pakè. Chak komi pakè sa yo toujou gen sa yo rele yon seri de sivil, 5 sivil k ap mache chache kont nan lari a. Lè yo chache kont nan lari a, goumen a senp sivil, lè yo arete senp sivil, se 2 senp sivil yo arete. Epi lè yo rive nan yon komisarya, èd komi pakè sa a, li gentan gen isye l, li gentan gen grefye l, li gentan gen tout bagay li ki pral kenbe w nan depo, sa w tande a la li menm, si w pa gen kòb, ou nan plàn. Lè sa a, se pa fòm kidnaping jan mesye alamòd yo fè kidnaping nan, men se sistèm jidisyè a menm ki mete w an detansyon prevantiv, jiska detansyon prevantiv pwolonje. Sa w tande a la, yon nèg ki pa janm vòlè yon sirèt nan lavi l, yon nèg ki pa janm vòlè yon bonbon nan lavi l, gen dwa pase de 2 a 10 zan prizon. Paske sa k fè sa, sistèm pakè a, li gen sa yo rele yon seri de moun k ap kenbe moun nan plàn pou nèg yo fè kòb. Jounen jodi a, nan kad konfizyon sosyo-ekonomik ki genyen an, gon fo komisè gouvènman k atake premye sitwayen, premye sitwayen yon komin wi. Pa kont, tout senp sitwayen te do chache tranp pou mete bab ou. Paske si yon sitwayen sa ka rive l, mwen menm nan lari an, m pa konn ki pèsekisyon k ap vin sou mwen. Jodi a m byen kontan, m byen kontan. M santi ke an final, ensekirite k ap vin pou mwen an, ensekirite k ap vin pou chak ti jèn jan k nan lari a, gen inisyativ sitwayen Pòtoprens ki santi yo dan lensekirite, ki pran inisyativ pou mobilize nan otonomi yo e ki di konfizyon sa a p ap pase. Rès desanm ki genyen an, se pou pouvwa egzekitif la voye kòb nan tout komin yo pou netwayaj, pou elektrisite, pou ti jèn ki pa gen yon goud nan pòch yo ka manyen 10 goud, se pa vin pran pòz fè konfizyon la, epi pou kòb la li menm ret nan men yo, pou y al fè aktivite pa yo, paske konsomasyon nèg pa gade nèg. Men nan moman la, Pòtoprens sal, Pòtoprens santi, Pòtoprens gon bann moun razè, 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 tout nèg nèt. Se yon sèl patnè yo genyen, razè sèlman. Pa kont mesye, pa vin fè konfizyon. Denonse, denonse epi mande revokasyon komisè gouvènman Pòtoprens lan. Answit, mande konparisyon nou pa devan yon tribinal konpetan pou l reponn kesyon pa rapò ak zak ki manifèsteman ilegal e abitrè. Donk nou wè Patterson enskri nan yon demach otoritè. San pwovizyon legal, li debake kay yon otorite, premye otorite nan komin nan, pou vin touye chen, pou kraze baryè, e tou sa andeyò tout kad legal. Donk nan sans sa, nou envite tout sitwayen nan Pòtoprens vin siyen yon petisyon pou n egzije arestasyon, revokasyon epi eksplikasyon pa rapò a konpòtman ilegal komisè Patterson Dorval te poze nan dat 12 desanm 2025 la. Donk se sa nou t ap fè kòm apèl. Nou dan lenposibilite, nou nan difikilte pa egzanp pou n ap vakye libreman nan komin nan. Men yon lòt bò, Leta ta sipoze pran responsablite l jan sa ta dwe ye pou l garanti sekirite. Lè n gade pou n wè, menm Leta sa a, li rive ap frajilize premye sitwayen komin nan d'une manière illégale. E sa nou menm nou sot kòm sitwayen, nou kondane zak sa a e nou etikete zak sa a de tantativ dasasina ki vin fèt lakay premye sitwayen. Otreman di, nou menm kòm sitwayen nou pa bobo avèk zak ki pa marandri avèk lalwa. Se jisteman prezans nou la. Paske si tout fwa nou chita sou silans nou, nou kite tout chèn, pa egzanp nèg ki kenbe Leta an otaj, ki ap fè dè zak de briganday, mwen garanti nou o final peyi a ap inegzistan. E se pa rapò avèk fòma de moun sa yo ki nan tèt Leta depi yon bon bout tan ki pèmèt ke jounen jodi a peyi a desann nan nivo konsa. Pa egzanp, lè w pran le ka pa egzanp yon moun ki responsab CSPN, se ou menm ki ap planifye la sekirite piblik. Otreman di, se ou menm ki pou prezan lè gen moun pa egzanp ki pou enpeche sitwayen yo sikile. Nou raple n famez deklarasyon premye minis la te fè nan lakou Kenskòf, apre moun Kenskòf te fin sibi zak sasinay bò kote endividi ki te ame yo. Li te klèman di nan mikwo laprès san jèn, pou m site, e m p ap envante anyen, li di klèman ke sèvis li, sèvis de ransèyman o nivo de la primati, li te okouran ke sa ta pral fèt. Men kisa n te wè l te pran pa egzanp kòm dispozisyon pou te limite lè dega? Kenskòf e Kenskovid yo, yo pèdi lavi yo, yo pèdi bèt yo, yo pèdi kay yo, yo pote tout sa yo te genyen ale. Otreman di, misye reprezante yon menas pa egzanp pou avni peyi sa. E paralèlman, nou rekonèt yon lòt bò ke enstitisyon lapolis la se enstitisyon pèp ayisyen, men gen yon ansanm de deriv ki ap fèt a lenteryè de sèt enstitisyon, nou pran le swen pa egzanp pou n denonse sa. Lapolis, atravè lemond, lapolis ap egzekite yon lòd teknik. Lapolis ap fè yon travay teknik. Otreman di, lapolis ap travay pou lajistis. Lapolis pa gen dwa ap travay pou yon men politik. Nou pa ka kite sa pou n ap gade pou n wè dcpj kòm enstitisyon, kòm youn nan antite nan lapolis la ke popilasyon an fè anpil kredi pou ap remèt nou sa n sot viv la le 12 desanm 2025 lakay premye sitwayen komin nan. Pa gen pwovizyon legal, pa gen anyen. E atèl ansèy, yè m kwè, gen yon gwoup de jounalis ki o nivo de pakè a Dèlma 75 ki t ap tante poze komisè gouvèneman an kesyon sou sitiyasyon tantativ dasasina ki rive fèt lakay premye sitwayen komin nan nan dat 12 desanm nan. Misye klèman di w li pa fòmèl. Men kèlè se jan distwa? Kòman w fè yon nèg pou responsab antanke avoka de la sosyete pou yon bagay ap pase konsa nan komin nan, pou klèman w di konsa ou pa fòmèl. Men atansyon, lapolis pa ka leve de pa li menm, ajan yo pa ka leve de pa yo menm pou yo al fè atak sa. Kèlkepa se yon bagay ki konkokte. E nou menm, kòm sitwayen nan komin nan, nou di altela, bagay sa yo pa kab repwodui anndan peyi a, se bagay sa yo ki ap sal imaj peyi a konsa. E konsènan petisyon an? Alò, jan nou sot konstate l, nou wè gon gwoup de sitwayen sitwayèn ki ap siyen yon petisyon nan lide pou n jwenn yon maksimòm de moun posib ki pa bobo avèk zak sa ki fèt la, pou n al trennen komisè gouvèneman an devan lajistis pou l vin di nou de kwa il en est, ki mobil ki pèmèt ke l al fè yon tantativ dasasina sou premye sitwayen komin nan. Avèk konbyen moun nou vize yo? Bon, jiska prezan la, n ap gade pou n wè, paske siyati yo ap ogmante, e nou gen yon fòma elektwonik tou, ki gentan gen anpil sitwayen ki endinye pa rapò avèk sa, ki pote kole, ki di ke sa pa gen dwa fèt e sa pa gen dwa repwodui ankò anndan komin de Pòtoprens. E nou wè nan diferan entèvansyon e senpatizan e majistra fè. Alò, ekskize, se pa yon kesyon de senpatizan majistra, c'est une question de citoyen komin. Ok, trè byen. Sa nou sot di w d'entrée de jeu, d'adopte yon pozisyon de prensip, aske sa k fèt la, nou menm kòm sitwayen, nou pa ka dakò pou moun ap marjinalize lalwa, pou moun ap poze dè aksyon sou baz ou se otorite epi pa bobo avèk lalwa. Nou oblije na, nou pran responsablite nou pou n denonse sa.